Bonjou, bonswa tout moun, kèlkeswa kote w ap tande nou, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Kòm ou konnen chanèl sa, nou toujou pote de bèl bagay pou ou, de bon enfòmasyon ke ou kapab aprann anpil bagay. Ebyen n ap di w byenveni sou chanèl la, ou menm ki abòne deja, n ap di w byenveni, ou menm ki pako abòne avèk chanèl la, n ap mande w abòne avèk chanèl la, se konsa w ap ede nou avanse ansanm avèk tout sa ke nou pral fè yo. Jis jodi a nou pote yon videyo pou ou ki trè trè senp, kòman ou kapab telechaje bouton abòne mete sou telefòn ou. Kòman ou kapab telechaje bouton abòne pou ou kapab fè videyo, kèlkeswa sa w ap fè an, telechaje bouton like, bouton videyo. Ebyen san pli tade nou pral moutre w kòman ou kapab fè sa, men n ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz la pou nou moutre w kòman ou kapab telechaje bouton abòne. N ap tounen aprè poz la. Mèsi. Ok, ok, nou tounen aprè poz la, nou pral moutre w kòman ou kapab telechaje byen rapid, byen posib bouton abòne pou kapab fè videyo titoryèl, kèlkeswa videyo w ap fè a, pou kapab telechaje bouton abòne oubyen like, subscribe, pou kapab mete nan videyo w la. Ebyen, an nou avanse pou nou kapab moutre w kòman w fè sa, men pa bliye pou ede nou avanse avèk chanèl la, pou ankouraje nou, se sèlman lè w abòne, lè w kòmante pou di ki erè ke videyo a genyen e n ap kapab pote plis enfòmasyon pou ou. Ann kòmanse avèk videyo a pou nou moutre w kòman ou kapab telechaje bouton abòne. Pou telechaje bouton abòne, w ap bezwen yon aplikasyon ki rele Snaptube. Lòske ou fin telechaje Snaptube la, ou pral sou Google pou telechaje, w ap al nan ba de rechèch, w ap fè l kòm mwen menm mwen genyen l deja. W ap klike sou Snaptube la. E pa bliye prete anpil atansyon pou wè sa k ap fèt la pou kapab fè l fasil. Lè w rive sou Snaptube la, ou pral nan ba de rechèch la. Klike sou ba de rechèch la, w ap klike like bouton screen. Lè w fin ekri like bouton screen, w ap voye l ale. Like bouton screen. Epi w ap klike sou li. Lè w fin rive la, li ba ou tout bouton yo la. Sa vle di kounye a ou pral pran bouton ke ou gen bezwen. Chwazi nan tout bouton sa yo, w ap wè kote yo ye la, epi w ap chwazi bouton ou gen bezwen an. Mwen menm, ann eseye chwazi, bon mwen, bon mwen, bon mwen. Ann eseye chwazi katriyèm bouton. M ap eseye chwazi katriyèm bouton an mwen menm. Men ou menm ou kapab pran bouton ki fè w plezi. Kounye a li ouvri l konsa ba ou. Kounye a la w ap gade nan kote pati wouj ki anlè adwat la, li di w telechaje, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou kote li make telechaje a, wè kote li parèt la. Men kote ke li parèt la. Ok, aprè depi w wè ou klike sou telechaje la, epi m pa konn kòman telefòn ou an, li ka ba ou kote li di w download oubyen telechaje. Bon, sa se pral depan de telefòn ou, men se yon bagay ki trè trè fasil. Si w nan Snaptube la, ou kapab telechaje l trè rapid. Donk kounye a la, lè w fin klike sou telechaje, ou mèt jis ou pa bezwen fè anyen, anyen ankò, ou mèt tounen nèt sou telefòn ou an, ou pral jwenn bouton abòne a sou galri telefòn ou. Kounye a w ap moute sou galri, ou kapab jwenn bouton abòne ou fèk sot telechaje. Men bouton. Men bouton. Ok. Pardon. Ok, men bouton ou sot telechaje. Ok. Sa se bouton ke nou sot telechaje a. Pa bliye ke ede nou avanse avèk chanèl la pou kapab e pataje videyo yo, kòmante e anplis di nou ki videyo ke ou bezwen. E kèlkeswa videyo ou bezwen an, n ap pote l pou ou. E n ap montre w kòman pou fè montaj videyo, mete sou chanèl ou an, sou KineMaster lan. E gen anpil moun ki telechaje KineMaster lan, ki parèt logo KineMaster lan sou li. N ap montre w kòman ke pou telechaje l pou logo KineMaster lan pa make ladan, pa parèt ladan. Pa bliye, ede nou avanse ansanm avèk chanèl la. Pataje, like, ou menm ki poko abòne, abòne avèk chanèl la, se konsa w ap ede nou avanse, w ap ban nou plis ankourajman pou nou kapab fè videyo. N ap di w, nou te byen kontan tande w, nou te byen kontan wè w sou chanèl sa jodi an. Mèsi, byenvni e n ap di w abòne avèk chanèl la. Mèsi, a pwochèn fwa pou yon lòt videyo.